Bonjou, bonswa tout moun, non pa nou se Pierre Johnson. Nan videyo jodi a, m pote pou nou kòman nou ka bloke aksè a entènèt kèk aplikasyon sou telefòn ou pandan entènèt ou toujou ouvri. Deja, si w renmen ide a, se like videyo a e abòne a chanèl la pou pa rate pwochen videyo nou yo. Pou fè sa, ou pral sou Play Store, ou pral chache yon aplikasyon ki rele NetGuard. Mwen, kòm mwen gen aplikasyon an deja, m ap fè ouvri. Lè m fè ouvri, w ap wè li ba w tout meni telefòn ou an, tout aplikasyon ou gen sou telefòn ou an. Pou fè yon demonstrasyon, w ap voye bouton sa adwat, w ap otorize l. Epi mwen menm m bloke WhatsApp. E m pral fè yon demonstrasyon. Se Mohamed. Ok. M ap voye yon mesaj. W ap wè mesaj la ale, men mwen pa resevwa mesaj la. Pou m resevwa mesaj la kounya, m ap jis dekwoche sa m te kwoche yo. Epi, pral fè dekoneksyon. N ap tann, m pral antre sou WhatsApp. N ap tann. Wè kounya mesaj la ap moute. Se videyo sa m te pote pou ou, ou menm ki te apresye sa, w a kontinye swiv nou sou chanèl la pou pwochen videyo. Babay, à la prochaine.